Bonjou e bonswa, sa pral depan de lè ke n pral rive tande ti videyo sa. Pa bliye ke jodi a nou sou chanèl Sanders Remedies, jodi a ke m pote yon sipèb videyo ki vrèman enteresan pou nou. Men avan ke m kòmanse videyo sa, m ap di nou pa bliye kontinye abòne, like avèk chanèl la, jis pou n pa rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, nou konnen objektif nou se travay bèl videyo ki kapab itil ou pa rapò de pwòp telefòn ke w ap sèvi an. Men jodi an videyo ke nou pral kapab prezante w, se kòman nou pral pale de atis, de kisa ke atis lan fè, e kòman atis la fonksyone, e anpil lòt bagay toujou, kòman e yon seri de gwo aktè arive monte fim yo. Se sa ke nou pral pale. Men avan, yon sèl bagay ke m kapab di nou, ou menm si toutfwa ke ou poko abòne avèk chanèl sa, m ap konseye w kounye a, pa bliye fè l, jis pou pa rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, nou konnen objektif nou vrèman vre, se kapab itil ou pa rapò de pwòp telefòn ou, se bagay sa yo ke nou plis fè. Ok mezanmi, nou konnen, mwen menm mwen se yon ti nèg ki pote de bèl plan, de bèl pwodui videyo pou nou mezanmi. Gen pi bèl ki dèyè toujou, yon sèl ti fason ke nou kapab itil mwen, se abòne, like avèk chanèl la. Nou pap rive rate okenn lòt videyo ki pral rive poste sou chanèl sa. Ok mezanmi, n ap jis tande fwa sa nan yon lòt videyo. Tchao!